Mezanmi, mezanmi, maten an, nou pral moutre w yon lòt fòmasyon, mezanmi. Si nou moutre w kòman pou derape machin, nou moutre w kòman pou pase levye, nou moutre w ankò kòman, mezanmi, kòd wout yo, nou kòmanse moutre w kòd wout yo, men nou poko fin moutre w yo. Mezanmi, se yon sèl bagay n ap mande w, abòne avèk chanèl nou an, pou nou toujou chèche atravè teknoloji pou nou moutre w. Nou pale an pòtigè, mezanmi, nou aprann an pòtigè, men poukisa lè nou aprann an pòtigè, nou anseye an kreyòl? Se pou sa vle di, pou tout Ayisyen kapab aprann. Se pa tout Ayisyen ki pale pòtigè, e nenpòt, e nou plis fè videyo a pou Ayisyen, mezanmi. Si nou gade, tankou n ap remake, cinco pasos, e para la baliza perfeita. Sa vle di ki sinifi 5 fòm, sa vle di ou kapab estasyone yon machin, mezanmi, trè fasil. Fòk nou wè la, mezanmi, gen 2 machin la, mezanmi, wè me yonn, epi me lòt machin nan, mezanmi. Men sa vle di, nou pral montre w kòman ou kapab estasyone l. Pou plis bagay, kisa w bezwen fè, mezanmi? Se abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn tout videyo. Kòman w ap fè pou abòne avèk chanèl la? W ap peze kote ou wè ki make ti klòch la. Ou p ap peze abòne non, w ap peze ti klòch la ki arebò abòne a. Epi w ap wè l make tous les abonnés, dakò? Epi w ap make tous les abonnés pou tout videyo. Mezanmi, nou di w ou kapab kondi machin san ke ou pa al nan oto ekòl w al gaspiye lajan. Si w vle tou, ou lè w fini ou ka al nan oto ekòl, pa gen pwoblèm. Men se menm travay sa yo oto ekòl fè l. Nou menm nou fè l atravè teknoloji, nou aprann. Nou kondi machin, nou fè tout bagay nèt, mezanmi, pa travè de teknoloji. Ou menm tou ou kapab aprann san ke se sèl pratik ke ou bezwen pou fè sèlman. Men w ap gentan genyen tout nan may ou, tout sa ke oto ekòl te ka ba w, w ap gen tout. E tout sa, sa vle di ou panse ke ou pa ta pral jwenn lè w rive nan lari a, w ap jwenn tout nèt sa n ap moutre w. E lè sa, w ap annik moute sou machin ou, w ap fasil fasil, e m garanti w ke w ap kondi machin san ke ou poko al sou yon machin. Ou kapab esplike yon moun ki kondi machin tout bagay sa yo n ap moutre w la nèt. N ap pran an pòtigè, n ap esplike w li an kreyòl, e tout sa ke n ap moutre w yo, tout nèt w ap gen pou w jwenn yo, mezanmi. Se yon sèl bagay nou mande w, mezanmi, se abòne avèk chanèl YouTube la. Nou pa nan egoyis, sa ke nou aprann nan, nou moutre ou l. Menm jan teknoloji a vanse, se sèl nan peyi nou teknoloji a, sa vle di manke avanse. Nan, pa egzanp, n ap viv Brezil, nou lekòl, n ap aprann atravè de endirèk, nou pa al lekòl la. Sèlman moun nan fè videyo a, li voye l ba w, epi ou endirèk avè l tou, ou wè moun nan ap pale, l ap anseye w. E se menm jan tou, ou menm ou kapab aprann tou, yo mete tout nèt, yo poste tout nèt, se pou papye a yon moun al lekòl. Se pa pou lòt bagay ankò, pou papye a. Yon moun al lekòl pou sa vle pou yo otorize papye a pou ou. Men, moun nan deja gen konesans, li deja konn tout bagay. Se sa k fè nou menm nou vle anseye w li, mezanmi. Nou pral moutre w, mezanmi, nou pral pati. Pa egzanp, men li, w ap gade pou wè, gon machin wouj k ap vini. Kisa machin wouj sa bezwen la, mezanmi, sa k ap kouri a? An nou pale, an nou kanpe l. Kisa l bezwen la? Machin sa bezwen estasyone. Men dèske kisa l ap fè la, l ap chèche kote pou l estasyone. Men, pandan ke l ap chèche kote pou l estasyone, pa bliye ke se la l soti, men ni kote w wè flèch la, li soti la, l ap moute, l ap chache kote pou l estasyone, men la li gentan wè gen yon vag la, men l al chèche devan toujou, lè l rive li pa jwenn kote pou l estasyone. Kisa l pral fè pou l estasyone? Nou pral wè kisa l pral fè pandan ke li te soti la, mon machin, mon machin, epi men yon lòt machin ankò. Men la li menm ou pral wè, san ke nou menm nou pral moutre w pou wè, la pral tache yon bak, li pral tache yon bak pou l estasyone. Men ni, ou pral wè sa l pral fè, li vire volan, li dwe vire volan, ou pral wè, epi, kisa l ap chache la, wè vag nou di w ki te genyen an, kounye a se nan vag la li pral antre. Men anvan pou l rantre nan vag la, lè li vin pase la, kounye a kisa pou l fè? Li dwe vire volan, pou l vire volan, pou li bay tèt machin nan isi. Lè l bay tèt machin nan isi, epi bouda machin nan pral bay la. Li envite machin sa pou l pa frape l. Toujou envite machin sa, nenpòt machin, menm sa nou ka se yon machin ble l ye, men w ap toujou envite machin ki bò kote w la pou pa frape l, epi w ap bay bouda machin nan la, epi retwovizè sa, w ap siveye machin ki dèyè w la pou pa frape machin sa, men ni, pou pa frape machin sa. Dakò? Pou pa fè aksidan, pou pa pran kontravansyon. Men ni, n a pral moutre w ankò, men sa l fè a. Ou wè la, li ale dwat la. Kounye a w pral wè sa l fè la, li pral vire tèt li la, li pral vire tèt li la, li pral vire. Poukisa l pral vire la? Dekwa lè l vire la, bouda machin nan pral bay, sa vle di pou isi a. Men l ap siveye defans machin sa pou l pa frape l. Nou pral wè. Wè la? Sa l fè? Li vire tèt machin nan pou la, kote w wè trè jòn nan. Se volan yo demoutre w li gentan vire la. Men yo gentan moutre w bouda machin nan pral bay la. Wè la? De trè sa yo. Mezanmi, wè, li vire volan. Wè, sa nou di w la? Li vire volan kounye a. Poukisa li vire volan? Se pou meni. Li gentan dwat la kounye a. Wè la, mezanmi, li gentan dwat. Enben, se sa ke nou t ap moutre w, mezanmi. Ke Bondye beni nou. Abòne, abòne avèk chanèl la. Pa bliye fè sa pou nou.